Jodi an, jan ke m te anonse l, ap gen match. Jodi an se match fa jounen sa a. Ekip Inter li, nou kapab di, jan ke n di l lan, Inter pa pral jwe dezyèm tou an ki te elimine Barcelone lan demi final. Jodi an match a midi 45, Atalanta ap jwe kont ekip Dortmund lan. Pa bliye ekip Dortmund lan lakay li nan Signal Iduna Park lan, mesye yo te genyen Atalanta 2 gòl a 0. Jodi an ekip Dortmund lan ap an deplasman lakay ekip Atalanta Bergame an. An Itali, se yon match ki rete ouvè jiska prezan, malgre ekip Dortmund lan te genyen 2 0, Atalanta kapab ranvèse pant lan, men jiska prezan se gran entèwogasyon. Lòt match k ap genyen nan afich pou jodi an, Real de Madrid, Benfica, Paris Saint-Germain, Monaco, ekip Paris Saint-Germain an li te genyen lakay Monaco 3 gòl a 2, Juventus ap resevwa ekip Galatasaray lan. Ekip Galatasaray lan pa bliye nan match ale an Galatasaray te malmennen ekip Juventus lan 5 gòl a 2. Match fa jounen an jan ke m di l lan se Real de Madrid k ap resevwa ekip Benfica de Lisbonne nan. Se sou match sa a nou pral fon chita, nou pral fon 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 minit pou n fon ti pale de match foutbòl sa jodi an paske genyen anpil bagay ki pou di nan match foutbòl sa pou jodi an. Fòk nou di ou nan match ale an Real de Madrid te genyen ekip Benfica de Lisbonne nan a Lisbonne yon grenn gòl a 0 avèk sitou yon gwo gòl de Vinicius Junior. Jodi an Real de Madrid ap resevwa Benfica. Fòk nou di nan match ale an te gen anpil ti bouch pa gou antre yon Brezilyen, yon Arjanten, moun sa yo nou konnen depi genyen Brezilyen anfas Arjanten toujou genyen ti dispit paske mesye sa yo, yo pa janm zanmi vrèman malgre se Sid Ameriken pou Sid Ameriken, yo soti nan menm zòn toujou genyen yon ti batay paske nou konnen lè 2 ekip sa yo ap jwe se tankou yon klasiko, se Real Barcelone, se Paris Saint Germain ansanm avèk Marseille, se klasiko ki genyen lè 2 ekip sa yo ap jwe. E jan ke m di l lan, e nou konnen Preciani ki se yon Arjanten, nan match foutbòl ale an te gen yon ensidan antre Preciani ansanm avèk Vinicius Junior, yon match foutbòl ki te fè plis ke 7 a 8 minit kanpe pou kapab jere ti sa ki te gen antre 2 jwè yo. Vinicius Junior ki te fè yon gòl ki selebre fason pa li paske e piblik lan nou kapab di t ap chabre jwè foutbòl lan, t ap di li senj, t ap di li li nwa, e yo t ap di mesye sa, yo t ap trete l de senj jan ke n di l lan, yo t ap trete l de sin rasis. E mesye an li menm ki te mekontan lè l fè gòl lan t al selebre devan piblik ekip Benfica de Lisbonne lan. E aprè selebrasyon Vinicius Junior, li t ap gen ti bouch pale ansanm avèk Preciani, nou konnen ki se yon Arjanten, mesye sa yo, Arjanten, Brezilyen ap toujou gen ti dispit. Vinicius Junior te di abit lan, Preciani di l trete l de senj. E sa fè anpil pale nan laprès. Preciani trete Vinicius senj, nou konnen nan règleman FIFA, e lè yon fanatik trete yon jwè foutbòl de senj, ou gen sanksyon, m pa bezwen pale w pou yon jwè foutbòl k ap jwe sou teren. E anpil ankèt ap mennen sou dosye sa antre Vinicius Junior ansanm avèk Preciani. Genyen Kylian Mbappé ki te tou prè a, li di wi a plizyè repriz li tande Preciani di Vinicius senj nan lang pa yo espanyòl e Vinicius konfime Preciani te trete l de sa. Si n ap gade nan match foutbòl nan kèk imaj, Vinicius Junior t al chita sou ban an, li pa yon abitid, lè y ap trete Vinicius de mo sa yo, se fanatik k ap fè l, li pa konn al chita sou ban an, mesye a t al chita sou ban an pou sa kapab jere antre abit e var, var pa t kapab gen kontwòl sa, paske Preciani li te bouche bouch li lè ke l t ap pale ansanm avèk mayo l. Sa ke m ka di nan dosye sa mwen menm, e Preciani di l pa t di Vinicius senj, se ke l te di Vinicius frè an espanyòl, men si w ap di yon jwè foutbòl frè, e m pa kwè w ka met mayo l nan bouch ou. Mwen menm se sa ke m te wè nan dosye sa, yon dosye ki ap pouswiv jiskaprezan aprè ankèt, n ap tann ankèt UEFA. Men mesye yo menm ki deside bay Preciani yon sanksyon ki pa a long tèm, yon sanksyon yon match, yon sanksyon nou kapab di jan ke yo bay mesye a sanksyon an, se yon sanksyon yo ba li an atandan ankèt lan li menm li rive lan bout li, yon sanksyon ke Preciani pran pou match jodi an, malgre ekip Benfica a te ale a lapèl, men jiskaprezan l'UEFA, mesye yo menm, yo pa t reponn ansanm avèk ekip Benfica. Jiskaprezan se gran entèwogasyon. Prestianni li deplase ale a Madrid. UEFA poko soti si yo bay fe vè ou non. Èske mesye a li menm l ap kapab jwe pou ekip Benfica? Lòt nouvèl se ke Kylian Mbappé blese pou ekip Real de Madrid lan jodi an. Èske Kylian Mbappé ap kapab jwe? Yè, jounal AS fè konnen Mbappé pa fin jwe, pa fini antrènman ansanm avèk ekip lan. Li an mefòm, li pa t byen. Mbappé, nou konnen depi mwa desanm ki genyen yon jenou k ap ba l pwoblèm, k ap jwe sou li tout semèn nan. Nou wè Mbappé pa nan li menm, mesye a ki pa reponn vrèman ansanm avèk ekip Real de Madrid lan, Kylian Mbappé Lottin. Mesye a pa nan an vrè fòm li. Yè a lantrènman, li ta pral kite antrènman Mbappé Kylian Lottin. Èske Mbappé ap la jodi an? Jiskaprezan se gran entèwogasyon. Men sèl sa ke m konnen, Mbappé Kylian Lottin yè li kite antrènman pou ekip Real de Madrid lan, li pa t fini antrènman ansanm avèk ekip Real de Madrid la. Ekip Real de Madrid lan, jodi an, li p ap gen laprezans de Rodrygo Goes ki poko fin anfòm. Èske Vinicius Junior pral kapab pote ekip lan sou do li jan ke l te fè l nan match ale an? Èske avèk Gonzalo Garcia nan pwent lan Vinicius ap plis alèz paske Gonzalo se yon avan-sant tip, se yon avan-sant de metye ki se yon renard de la surface, mesye a kapab toujou rete nan sifas de reparasyon an, ki pa pral moute sou pye Vinicius nan zòn goch lan. Èske kotch lan li menm, Arbeloa, li pral ban nou yon match de klas? Jiskaprezan, se gran entèwogasyon. E jan ke n konnen l, Jose Maria Mourinho, mesye a p ap prezan sou ban touch ekip Benfica de Lisbonne nan jodi an, ki ap yon mwens pou Benfica lè ou genyen eksperimante sa sou ban an, malgre l kapab toujou an pou pale ansanm avèk kotch adjwen an k ap sou ban an pou ekip Benfica jodi an, men se p ap menm diskou ansanm avèk jwè foutbòl yo. Mbappé p ap prezan pou Real de Madrid jodi a, jiskaprezan se gran entèwogasyon si Mbappé p ap prezan, Real de Madrid ta sipoze genyen mesye sa Gonzalo Garcia nan pwent pou yo e jodi a. Match foutbòl jodi a se yon match ke m kapab mete l a 55 pousan pou Real de Madrid. Si yo te gen Kylian Mbappé, m ta kapab mete l 60 pousan. Men jodi a, an absans de Kylian Mbappé, m kapab mete l 55 pousan. Paske ekip Benfica a, se yon ekip ki pa redikil ditou. Mesye sa yo ki toujou, toujou, toujou anvi ale. Paske nou kapab di Benfica gen de jwè, malgre yo p ap gen Prestianni, yo genyen Pavlidis, ki se yon bèl bitè, kapab fè mal ansanm avèk ekip Real de Madrid lan. Yon Real de Madrid nou konnen ki fèbman defansivman, malgre yo kapab genyen la prezans de Gil Olsen jodi an bò kote ekip Real de Madrid lan. Real de Madrid ta sipoze fè viktwa, paske nou konnen Real de Madrid nan zafè Lig dè Chanpyon, mesye yo menm, sa se pwen fò yo, men ekip Benfica li p ap vin vann po l tou jodi an. Benfica p ap vin vann po l, mesye yo ap vin jwe, se sa coach lan di, mesye yo ap vin jwe yo menm, nan yo menm, ak tout yo menm pou yo bay sa ke yo genyen nan janm yo pou yo soti ansanm avèk viktwa. Coach Real de Madrid lan, mesye an pale, li di jwè l yo, li kwè nan yo, yo a 100 pousan fòk yo bay rezilta. De mèm pou coach ekip Benfica, jodi an nou kapab jwenn yon bèl spektak antre Benfica ekip Real de Madrid la. Sou gwo radyo an Lanbi n ap live. Pa bliye tou, ou menm ki bezwen aprann kosmetoloji modèn, se ale dirèkteman nan Eiffage École de Communication. E fòmasyon pwobab 2 ekip yo, Real de Madrid ta sipoze jwe nan gòl ansanm avèk Thibaut Courtois, yon defans ki ta sipoze genyen mesye sa Antonio Rudiger akonpanye ansanm avèk jwè foutbòl lan ki se Jil Olsen. Real de Madrid ta sipoze jwe lateral dwat Trent Alexander-Arnold, lateral goch Alvaro Carreras, anndan teren Arda Güler, Tchouaméni, Camavinga, Valverde, a latak Gonzalo Garcia, Junior Vinicius. Pou Benfica, mesye yo kapab jwe nan gòl ansanm avèk Trubin, e y ap jwe nan gòl kanmenm ansanm avèk Trubin, yon defans Otamendi avèk Audio, lateral dwat Eder ansanm avèk Samuel Dahl, lateral goch anndan teren an, nou konnen se Barrenetxea avèk Aursnes ki kapab jwe pou ekip Benfica. Devan 2 moun sa yo, yo kapab gen Schjelderup, Silva avèk Cabral a latak, Pavlidis kapab pou ekip Benfica Lisbonne nan jodi a a Madrid, nan Santiago Bernabéu an, Real de Madrid ap resevwa ekip Benfica de Lisbonne nan. San n pa bliye ap gen lòt afich, ekip Juventus lan ap resevwa ekip Galatasaray lan, genyen Paris Saint-Germain nan Parc des Princes lan k ap resevwa Monaco, poutan ekip sa li menm l ap resevwa ekip, nou kapab di ekip Atalanta l ap resevwa ekip Dortmund lan lakay li e jodi a. Se afich sa yo nou genyen pou Lig dè Chanpyon, nou deja genyen 4 ekip ki kalifye yè nan baraj, jodi a n ap ret tann lòt 4 yo, pa bliye nan tout ekip k ap resevwa jodi a yo, Real de Madrid, mesye yo menm y ap resevwa Benfica, yo te genyen nan ale a yon grenn gòl a 0, de menm pou Paris Saint-Germain ki te genyen ekip Monaco a 3 gòl a 2. Match jodi a, jan ke m di l lan, Real de Madrid gen 55 pousan paske l lakay li, ekip Benfica genyen 45 pousan posesyon bal. Se la n ap kanpe pou maten an, aprè match n ap genyen pou n pase sou menm platfòm nan ki se Grandans Media. Pa bliye abòne ansanm avèk platfòm pa w la ki se Grandans Media. Nou la pou n sèvi w pou tout sa ki gen rapò ansanm avèk aktivite kiltirèl nan depatman Grandans lan. Nou la pou n sèvi w e n la n ap sèvi w byen e kè w ap toujou kontan. Babay pou tout moun, pou te sèvi w se te Vico Rochnel, enjenyè peyi an ki te ansanm avèk.